Fanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a nou pral aprann nou kòman pou jwenn vwa yo lè w ap fè repatisyon vwa yo nan koral, nan gwoup ou. Si maestro a pa la, ou menm ou ka distrè w nòmalman. N ap ba ou tout sa w ap bezwen konnen pou kapab fè sa rapidman. Ann ale. N ap pran yon ti tan pou n fè yon ti rapèl de entèval yo, paske sa ap mande yon ti tan. E paske lè m pral pale de entèval yo, w ap bezwen konnen entèval yo, ok? E ou menm ki potko gade videyo sou entèval yo, degre yo, al gade yo. E donk, pou pa gen twòp difikilte. Men an atandan, n ap fè yon ti rapèl pou ou de entèval yo. Entèval yo se mwayen ki pèmèt ou kapab genyen yon ide de distans ki genyen antre nòt yo. Pa egzanp, m genyen, ban m pran gam de do ki pa gen ni dyèz, ni bemòl. Ok? M gen do. Do, pou kont li, se entèval inison. De do a re, m gen yon entèval segon. De do, re a mi, m gen tyès. Èske nou wè? De do a fa, m gen kat. 1, 2, 3, 4. Kat. De do a sòl, m gen kent. De do a la, m gen sikst. De do a si, m gen yon entèval setyèm. Ok? De do a do, m gen yon oktav. Ankò, de do a si, m gen setyèm. De do a la, m gen sikst. De do a sòl, m gen yon kent. De do a fa, m genyen yon kat. De do a mi, m gen yon tyès. De do a re, m gen yon entèval segon. Èske nou wè? Ok, mentnan nou prale. E pa bliye, jeneralman, gen 3 vwa ki se soprano, alto, tenò. Men vwa de baz la se soprano a. Donk, fòk ou bat pou kapab fè melodi a de manyè trè clean. Epi apre ou fin fè melodi a, w ap kapab nòmalman al chache vwa yo. Ok, ban m pran yon ti mòso trè senp, yon ekstrè, ok, pou m ka montre nou, ki se ap vwa de baz la.